Briz mòn, briz wòch, briz fè ak bèt ki gen sèt tèt la. Se te yon fwa, yon madanm yo te rele Tant Doun. Li te gen twa pitit gason. Premye a te rele Briz Fè. Dezyèm nan, Briz Wòch. Twazyèm nan, Briz Mòn. Yon jou maten, Briz Fè ak Briz Wòch te ale nan jaden ak manman yo. Pi piti a, Briz Mòn te rete poukont li nan kay la. Sou recho dife a, te gen yon chodyè diri ak pwa ki t ap tann pou yo vin separe l. Nan ti chanm kote Briz Mòn te ye a, yon gwo bèt ak sèt tèt parèt devan li. Depi lontan, misye te konn tande pale sou bèt sa a, men li pa t janm vle kwè. Epoutan, se te vre. Briz Mòn tande yon vwa ki di l. Ey, ti gason, m ta manje yon bagay la a. Briz Mòn reponn li tou ba. M pa gen anyen. Chodyè diri a se pou manman m ak frè m yo. Yon gwo diskisyon pete. Bèt la kale Briz Mòn byen kale epi li mare li ak yon grenn bab men longè. Lèfini, li vole sou chodyè a. Epi an de tan twa mouvman, li vale tout diri a. Podyab Briz Mòn, li pa t ka fè anyen. Lè manman l ak frè l yo tounen, yo jwenn misye tou mare. Yo delivre li byen vit. Lèfini, misye rakonte sa k te pase. Pèsonn pa t sezi, paske yo te konn metye bèt sa a, se mache dechèpiye tout kay yo. Nan demen, Briz Wòch, dezyèm pitit la, deside pou l rete nan kay la pou l fè bèt la kite frekan. Briz Mòn ak Briz Fè ale nan jaden ak manman yo. Menm lè avèk ayè, menm jan an, bèt la parèt. Briz Wòch vle fè gwo nèg. Li tonbe rele byen fò, frape pye, joure. Tout demonstrasyon sa yo pa t fè bèt la anyen. Li pran Briz Wòch, li mare l menm jan an ak yon lòt grenn bab men longè. Epi li vale tout chodyè manje a. Nan aswè, lè manman Briz Wòch ak frè l yo tounen, yo te sezi wè jan bèt la te pase yo nan tenten. Briz Wòch menm te wont paske li te fè sèman li t ap touye bèt la. Lè sa a, Briz Fè, pi gran pitit la, sèmante pou l met lòd nan tout bagay sa yo. Nan demen, li refize kite kay la. Manman l ak de lòt frè l yo ale nan jaden. Men, Briz Fè te kòmanse pè. Lè l ap sonje kijan bèt la te maltrete frè l yo. Alò, li deside pou l pa bay bèt la okenn chans. Pandan li t ap fè laviwonn devan pòt la, bèt la parèt epi li mande manje. Briz Fè fè li yon gwo malonèt. Lè bèt la fè sa pou l vole sou li, menm jan li te vole sou lòt frè l yo, Briz Fè rale yon manchèt byen file epi li tonbe senyen bèt la ak kout manchèt. Lè bèt la wè li blese, li kouri kite goumen an. Briz Fè kouri dèyè l jiskaske l antre nan yon twou. Men Briz Fè pa t vle ba l okenn chans. Yon lòt nèg li pa t konnen ede l desann nan twou a ak yon gwo kòd byen long. Briz Fè touye bèt la nèt. Men lè li vle monte soti nan twou a, li pa t jwenn kòd la. Nèg la te retire l epi li t al fè wout li. Brizfè pa t konn sa pou l fè, li te pete kriye. Chans pou li, yon lòt nèg ki t ap pase sou wout la tande l ap rele. Li pwoche bò twou a, li lonje bay Brizfè kòd premye nèg la te kite atè bò twou a. Brizfè kenbe bout kòd la epi li monte soti nan twou a. Mwen pa bezwen di ou jan li te kontan. Li pa t janm konn kijan pou l di moun nan mèsi. Moun nan, se te yon jeneral. Brizfè ale, li kouri vit vit kay wa nan peyi a. Wa a te resevwa misye ak bèl lwanj, bèl konpliman poutèt sèvis li te rann peyi a, paske li te sot touye vye bèt mechan ki t ap mache dechèpiye tout moun nan zòn nan. Gen yon lòt bagay ki te rive ankò lò Brizfè te kay wa a. Li apèsi nèg ki te retire kòd la pandan l te nan twou a. Se te kizinye wa a. Yo revoke misye menm lè a. Kòm rekonpans pou bèl bagay Brizfè te fè a, wa a fè misye kado mwatye nan richès li. Epi li ba li pi bèl pitit fi li a pou l marye avè l. Jeneral la menm te parenn. Se pandan m t ap fè jouda nan nòs sila a, yo ban mwen yon ti kout pye ki voye m vin tonbe la a pou m ba nou ti kont sa a. Bouki ak ti zwazo. Nonk Bouki te gen yon bèl jaden nan yon ravin, kote ti zwazo yo te vin bay payèt tout lasent jounen. Yon maten, Nonk leve douvanjou, e san fè onondipè, san manje menm yon moso kasav, san bwè yon ti gout dlo, li pase dyakout li an bandoulyè sou rèl do li, li ranmase vye kouto digo li e li moute nan chemen Gwo Mòn, pou l tonbe drèt nan mitan jaden patat li a. Depi lontan, rekòt patat Nonk Bouki pa t janm bon. Yon bann ti zwazo toujou vin goute patat Nonk pou yo wè si yo bon. Ti zwazo nan bwa yo toujou bezwen konnen jaden patat ki pi bon an pou yo ka dechèpiye l. Nonk Bouki te konn sa. E se sa ki fè jou sa a, l al fè onondipè nan jaden patat li a, anvan solèy la te klere grenn je l sou tout bagay k ap pase nan seksyon an. Tou dousman, Nonk depoze dyakout li atè. Li mete kouto digo l bò pye l. Li tann kò li atè nan jaden an. Si l te kapab, li t ap klete kè l pou l pa bat ditou. Apenn mouche kòk chante devan solèy ki kanpe sou tèt mòn nan, yon ti zwazo bèk zegwi, plim djondjon, janbe lizyè jaden an pou l vin fè lasisin ak boujon patat nonk yo. Se vre, tout ti kamarad li yo ap fè lwanj tout tan pou patat Bouki yo. Li menm, li vin wè si se vre sa yo di a. Malchans pou li, anbisyon pouse l. L al pike pi gwo patat nan jaden an. Mwen vle di, tèt Bouki. Nonk mete men sou ti zwazo a. Abobo! Mwen fout pran w jodi a. M ap fout boukannen w sou dyòl kachimbo m nan. Nonk o, ou konnen byen se ti fiyèl ou m ye. Se jaden m ap veye pou ou wi. Okontrè menm, tout tan m ap konseye lèzòt kamarad mwen yo respekte patat nonk. Chak jou, m fè patwouy nan jaden an pou ou. Mwen touye krikèt, eskòpyon, zandolit, cheni, vè, kalmason, bigay. Tout bèt k ap gate rekòt ou a. Men jodi a, se mwen k ap peye pou lòt yo. A, rann sèvis bay chagren vre. Bouki reponn: M ap boukannen w kanmenm. Ou mèt ponpe, ou mèt pale franse, m ap manje w ak on grenn sèl. Ti zwazo ak patat, se manje gran nèg. Bouki ak ti zwazo, dezyèm pati. Okenn manman pa ko akouche yon moun ki pi mètdam pase ti bèt nan bwa. Yo tonbe nan pyèj? Pa pè pou yo. Anvan ou bat je ou, yo gentan jwenn mil fason pou yo sove plim sou do yo. Ti zwazo a sonje, abitan sizyèm seksyon toujou ap repete Nonk Bouki se nèg ki pi sòt nan seksyon an. Ti zwazo a pran yon dènye chans. Li di. Nonk, koute fiyèl ou non. Chak tan m ap vole nan syèl, se Papa Bondye m al vizite. Sa fè m konnen anpil ti sekrè ki kapab fè yon nonm vin chèf seksyon. Si ou lage m, nonk, m ap ba ou twa ti sekrè. Avèk twa sekrè sila yo, ou ap sèl kòk chante nan sizyèm seksyon an. Tonton Bouki lage ti zwazo a ki al poze sou yon ti branch monben. Li tonbe chante pou nonk. Pa janm kwè pawòl bèt nan bwa. Lè ou gen vyann zwazo nan men ou, pa janm lage l pou w kouri dèyè bèt sovaj. Pa janm touye tèt ou pou yon makòn mayi ou pèdi. Nonk o, se twa grenn sekrè sila mwen te pwomèt ba ou yo. Mezanmi! Nou pa bezwen mande jan nonk Bouki vekse lè li wè se yon ti bèt nan bwa k ap pase l nan betiz. Li frape pye goch li atè. Tonnè! Nan moman nonk pral louvri gagann li, ti zwazo a bat zèl li twa fwa. Li kanpe byen bwodè sou yon lòt branch monben, li chante. Nonk o, mwen pa t janm konnen si ou te sòt nan degre sa a. Lè m te nan pla men ou, si ou te louvri zizye m, ou t ap rich jis ou mouri. Nan mitan zizye m, gen yon bèl ti grenn dyaman madan wa te ban mwen epòk mwen t ap sèvi lakay li. Woy! Se lage gazolin nan dife. Lè Bouki tande sa, li leve kò l frape atè. Li graje tankou yon timoun visye yo fè l filalang. Nonk regrèt sèt fwa li pa te boukannen ti zwazo sou bouch kachimbo li a.